Depi jou madam Maudeline Pierre François rive nan tèt anbasad nan peyi Chili, ebyen gen yon chanjman total kapital ki fèt nan anbasad la. Paske gen anpil chanjman, ebyen anpil lòt bagay ki arive chanje, anpil pwoblèm kòmanse rezoud. Avan ke nou antre nan detay la, kite nou pran yon poz pou nou salye w nouvo abòne nou yo e tout ansyen abòne nou yo, nou di w bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè e de ki kote ou pral gade videyo sa. Nou envite w abòne avèk chanèl Miguel Jean Baptiste la oubyen chanèl Zen Lakay Ayiti. Si w pa konnen jan pou abòne, w ap gade anba videyo a, w ap wè yon ti ekriti ki wouj ki make subscribe oubyen s'abonner, w ap klike sou li. Otomatikman ou fin klike sou li, w ap retire ti klòch la, w ap aktive ti klòch la, w ap retire sou pèsonalize, w ap voye l sou tout. Ebyen, se yon fason lè ke nou lage yon videyo, w ap kapab resevwa notifikasyon videyo sa san pwoblèm. Epi ou p ap janm kite yon moun di w kisa nou lage, se ou menm ki pral bay lòt enfòmasyon. Epi pa bliye, pandan w ap gade videyo a, pa bliye kite yon like. Epi pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon frè w, yon sè w, yon kouzen w ke ou konnen k ap videyo a ap itil li. Ebyen nou menm tou, se sèl fason w ap ka ede nou avanse, w ap ka ede nou pou nou kapab reyalize rèv ke nou genyen an, se sèl fason sa ou kapab ede nou pou nou avanse. Ebyen pou nou antre nan detay la, anpil moun konnen nou menm Ayisyen k ap viv nan Chili, ebyen nou t ap viv, nou gen yon pwoblèm, nou gen anpil soufrans, anpil pwoblèm. Menm si nou pa gen lanmò, nou pa gen maladi, men pwoblèm nou grav. Ebyen nou sonje lè te gen yon pwoblèm pou nou fè kazye jidisyè, ebyen se te yon pwoblèm kapital, total kapital, pou w te fè yon paspò, ou pa ka jwenn li. Ebyen depi lè madam Wideline François Pierre rive nan tèt anbasad la nan peyi Chili, ebyen gen yon chanjman total kapital. Ebyen madam Wideline Pierre François, li oblije ap rasanble tout konpatriyòt nou e konsa tou l ap mete jou an jou yon biwo sèvis ni pou fè kazye jidisyè oubyen pou fè paspò nan prèske nan chak vil nan peyi Chili kote ki yon ti jan lwen rekile peyi zòn Santiago a. Ebyen, Madam François Pierre, Wideline Pierre, li pran yon desizyon, desizyon ke li pran, ebyen, nou konnen madam sa te mete yon nouvo lokal, yon nouvo biwo nan Avenida República, ki se nimewo 590, ebyen, ki rete nan Santiago Centro, ebyen, nan lokal sa, madam nan li menm, li resevwa, li rezève yon sal, sal sa li rezève a, pou nenpòt Ayisyen ki ta vle, menm si ou fè pati kominote ayisyèn k ap viv nan Chili a, kit ou fè pati yon lòt kominote, kit ou se Ayisyen, depi ke ou ta gen kèk pwoblèm, ou ta vle arive fè yon reyinyon, li disponib pou w kapab kontakte madam sa a, ebyen lè ou fin kontakte l, ebyen w ap kapab jwenn tout pwoblèm, paske nou konnen potko janm gen sa ki fèt ditou nan Chili pou n te jwenn yon moun k ap panse pou nou. Menm si bagay yo toujou mal, toujou grav, pi rèd pase aksan grav, men gen yon chanjman total kapital depi lè madam sa a arive pran tèt anbasad nan peyi Chili ki se pote non anbasad ayisyen, paske nou konnen nou menm Ayisyen nou pa gen reprezantan okenn kote, men madam sa a li menm l ap fè efò pou l wè si l te kapab leve tèt nou menm Ayisyen, malgre se pa anpil men nan sa ke l kapab, ebyen. Lokal sa li menm, li gen kapasite, li kapab kape 30 moun. Li kapab resevwa 30 moun espas sa sila. Ebyen, espas sa sila, piske li kapab resevwa 30 moun, ebyen, si w ta bezwen marye, oubyen kèlkonk ou bezwen fè yon resepsyon, ou pa gen espas, bagay sa yo, ou kapab kontakte anbasadris la, ebyen, li menm li disponib pou li kapab rann nou sèvis sa. Si ou menm tou, pa bliye si w ap tou marye anbasad la, ebyen se yon bèl bagay, w ap tou fè sa yo rele resepsyon nan peyi Chili, nan lokal la. Si ou pa ta vle al nan restoran, paske nou konnen majorite moun yo, yo plis lè y ap marye, yo prefere al nan restoran, ebyen, si w pa ta vle, ebyen ou ka tou chwazi fè aktivite nan lokal sa. Ebyen, Pou jwenn madam nan, pou jwenn lokal sa a, ou sipoze kontakte anbasadris la, kominote a, yon mwa avan. Sèlman lè sa a, kounye a, madam sa li menm l ap vin chita pale. L ap vin chita pale ansanm avè w pou l kapab pran desizyon pou nou kapab takse ki jou k ap bon e lokal la p ap okipe pou w kapab fè aktivite ke ou bezwen reyalize a. Paske se yon trè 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 bòn nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv nan Chili ke nou gen yon moun ki anvi panse, ke pa k ap panse non, ki anvi panse pou nou, paske nou konnen nou menm Ayisyen, nou prèske pa gen okenn reprezantan, paske pa bliye, yon anbasadè se reprezantan nou menm Ayisyen, yo reprezante yon peyi, ebyen nou menm kèlkeswa kote nan lemond, nan peyi, nou prèske pa gen sa nou menm Ayisyen. Si nou te gen yon anbasadè ki te prezante, menm jan w wè tout moun ap fè l nan lòt peyi, gade yon eleksyon ki sot pase isi a la, tout moun nan tout kote patisipe nan eleksyon, sèlman Ayisyen ki pa gen sistèm dèske nou pa kapab fè bagay sa yo, ebyen nou pa gen moun k ap panse pou nou. Ebyen, se te yon plezi pou n te vin pataje videyo sa ansanm avè w. Ou menm, pa kenbe videyo a pou kont ou, pataje l avèk tout moun ou konnen k ap viv nan Chili pou li kapab jwenn mesaj sa, se jis pou li. Si l ta gen yon enfòmasyon, yon aktivite l bezwen reyalize, e pou l kapab jis kontakte madam anbasadris lan ki se Wideline Pierre François, ebyen pou l kapab reyalize aktivite ke li gen bezwen pou li reyalize a. Ebyen, se te yon plezi, a la pwochèn, n ap retounen pa lontan avèk yon nouvo videyo sou chanèl la. A la pwochèn mes amours.